prezan. Mwen menm, Mwen m ta fè tout tan sa m selibatè, dyab manje mwen. Mwen se ex, mwen se ex Junior Rigolo. Mete vizaj ou. Pè Jojo m ap pale avè w. Pale avè m cheri. Aprè Junior Rigolo m pa janm pran lòt nèg. Oh a Junior Rigolo, e Junior Rigolo ki te konn kraze w? Wi, a lepòk. Ok. A yon epòk, ok. Junior Rigolo nou salye w, men madanm ou anba live la vit vit. Men ou menm, kouman cheve w fè gen koulè? Epi w ap vin anmède Gazman la, vin di epi m ap chèche papa m. Non, m konnen, depi nou fè cheve nou konsa, m ap chèche papa m. Kite Gazman an repo. Moun pa m, Gazman se moun pa m nèt. Ou konprann? Ok, ok. Se sa fòm wè w fè cheve w menm jan tankou timoun k ap mache nan solèy, tire solèy la. Vwala, men ti pwoblèm pou li. Ba yo. Pè Jojo, ap ranse avè nou, Pè Jojo, gade Pè Jojo avèk Sya non. Kòmsi se konsa menm, son stil li ye bay nou do sa. Pè Jojo, pale avèk Sya non. M timid, m timid, ou bay love ay, m timid, pa ka pale, ou bay zong mwen m ap manje. On bèl ti blak wi, bon si sa pran dous la, m move an frèt wi. Mwen bezwen konnen èske w selibatè? M tout mayonèz, m selibatè, denominatè, natè, òdonatè, palemantè. M pa vle gen pwoblèm. Wè m tou fè. Ou pap gen pwoblèm. M pa vle moun bat mwen. Eben depi m poste w y ap bat ou wi. A vle di m poste w la ki m pa pral limen lanm lan mouda w? E vre? M pa gen kò pou m pran baton. M pa gon ex mwen tèt yo dwat. Depi m poste w y ap fè w fou. Y ap al limen lanm lan mouda w, y ap chèche konn non fanmi w, ki lè w te fèt pou yo limen lanm lan mouda w. Ou ka ban m child support nan kay la oubyen pou w ka ban m polis. Non men t'inquiète, se fanm latibonit ki la. Ah bon, m konn sa, vwala, epi w met kretyen w nan de kote, vwala. Vwala, Jezi pran kou. Bon, mwen di se dyab mwen. Latibonit, depi mwen mwen kote m soti, yo di m se dyab. Ou machann. Wi, e konsa. Se pa de Ayisyen chwal pa ka manje w, l ap di w se dyab. Se fanm latibonit, on savo laplèn. Ou pa tande? Men pwoblèm. Kote gen dyab bay demon menm wi. Antouka, m pa pran la, m pa pran a lanmou lan renmen avè m tande. Ba m ap renmen avè w pè Jojo, se si w vle, si w vle nou renmen. Wi, ou pa di m an pa gen child support? Non pa gen. Pral montre w ala m fout ou 7 matlòt. Anplis m poko gen pitit. Sa vle di ke. Oh, pral fè w gwo mon timoun. M ap kite madanm mwen lòt bò a. Fòk ou gen yon WhatsApp mezi pou fanm ki renmen w sèlman. That's it, 857 241 06 91. Talè, ban m pran l sou lòt telefòn mwen an. Wi, il faut ke w mete l anba. Kòmsa, kòmsa m ka rele. Non, TikTok ap bloke w. TikTok gonna block you. They don't want, website, they don't want numbers. That's why mwen, like, mwen an flag right now. Men Pè Jojo son bon ti gason, ou konn sa? Wi. Ah, gad bo wè, ah. Non, men vrèman ou son bon ti gason, an. Wi, sa m wè jan w ap pale la, si w te ka pale konsa avè m nan WhatsApp mwen, l t ap ede m wi. Wi, papa, donk m timid. Pè Jojo pa bezwen pè non, l ap griyen l pou ou wi. 857 241 06 91, nou mèt pran nimewo m medam. Non, atann, il faut ke m pran nimewo a osi. Wi, degaje. 857 241 06 91. That's my direct number. M ap voye yon mesaj ba ou Pè Jojo, fò w reponn mesaj mwen an. I will, I will baby, I will. M pa fou m pa rayi. Pè Jojo. M pa konnen, li k konnen, bay mwen vant li ap pi gwo. Li di m li pa gen timoun, si w koute. Non, m pa gen timoun. Ban mwen vant ou. Ou pa renmen ti bagay dwèt yo. Hein? Wè vakabon ap voye, n ap voye kado bay mennaj mwen. M pa gen timoun, m pa gen timoun. Sa, sa Kòmsi tete yo pa gen ti polis kouche.